Se te yon vandredi konsa, 2000 an pase, kote tout disip Jezi Kris yo, yo te pè. Laperèz te antre nan kè yo paske moun yo te met espwa nan li a, moun yo te konnen ki ta pral vin wa dè wa a, moun yo te konnen ki ta pral vin, ki te Mesi a, moun yo te konnen ke ki ta pral delivre yo anba Women an, moun sa yo, menm Women sa yo, menm sòlda sa yo, krisifye moun sa yo. E alepòk, when yo te mete, when yo krisifye yon moun, mete l sou kwa, sa vle di moun sa a, se yon moun ki modi pa Dye. Dye modi moun sa a. E Jezi Kris, ki se Mesi a, Jezi Kris, se kòmsi li modi, se sa li ye menm, modi pa Dye, paske li, yo mete l sou yon kwa. So, tout disip sa yo, yo vin pè, paske kounye a, kisa yo fè? Yo kouri antre anndan lakay yo, y al kache. Y al kache, m ap eseye, m ap eseye wè ki, m ap eseye li Bib la pou m wè, pou m wè ki fason m kapab entèprete li. Yo kache, m te ka di yo kache anba tab, yo kache anba kabann, yo kache nan kwen, y ap, y ap, y ap, y ap, y ap, yo pa vle pale twò fò, paske yo pa konnen èske Jwif yo pa deyò, èske sòlda yo pa deyò pou vin atake yo, pou vin tiye yo, pou vin pran lavi yo. E anndan perèz sa a, se lè sa a Jezi Kris parèt nan mitan yo, li di yo, lapè. Gade yon mo, mezanmi, lapè. M ban nou lapè. E nan mo sa a, mo sa a, shalom, ki vle di tout bagay an byen. Tout bagay byen. Pa gen rezon pou w ap pè. Kit se maladi, tout bagay byen. Kit se yon viris, tout bagay byen. Nenpòt sa l kapab ye a, Jezi Kris parèt, li di, lapè. Mwen ban nou lapè. Disip yo te pè. Disip yo te pè lè yo, si w li Bib Lik la, nan dènye chapit, chapit 24 la, w ap wè ke disip yo pè, yo panse se yon espri. E Jezi Kris di, m pa yon espri, touche m. W ap wè se mwen menm. Kounye a la, nan moman nou ye a, nou bezwen yon moun tankou Jezi Kris. Yon moun ki gen otorite, yon moun ki gen kontwòl de lavi nou, yon moun ki gen kontwòl de sa k ap pase kounye a, k ap parèt, k ap di nou lapè. M ban nou lapè. M pa ban nou lapè tankou lemonn bay li. Mwen menm m ap ban nou yon pè, yon pè ki sipase tout sa k ap pase dan lemonn. Yon pè ki gen kontwòl over the virus, ki gen kontwòl sou viris la. Yon pè ke ou menm menm ou bezwen pou kounya. Zanmi, si w pa gen jwa nan kè w, si viris sa panike fanmi w, panike zanmi w, panike biznis ou, m ap poze w yon kesyon, èske w gen pè sa Jezi Kris bay la? Jezi Kris di m ban nou lapè. M ban nou lapè. E jou vandredi sa a, tankou jodi a la, 10 avril 2020, lè w gade zye nan je tout moun, tout moun pè, yo pa vle bay moun, moun pa dwe bay moun lanmen, moun pa sipoze rete twò kole avèk moun, tout moun pè. E si w ta oze touse oubyen etènye nan figi yon moun, oubyen bò kote yon moun, e w gade, w ap gade, w ap wè tout kote a blanch, pa gen moun k ap rete, paske tout moun pè. Se nòmal, nou sipoze pè. Se nòmal, paske gen yon viris k ap bay pwoblèm. Men, si w gen Jezi Kris nan lavi w, Jezi parèt, li di w, lapè. M ban nou lapè. Sa pa vle di ke ou sipoze ale al kanpe bò kote moun k ap touse a, bò kote moun k ap etènye a, non! Men, lapè l ba ou a se yon lapè ki sipase tout kalamite, tout pwoblèm ou te ka genyen. Jezi Kris di, m ban nou lapè. Zanmi, m ap kite w avèk sa. Konnen ke Jezi, se li menm ki gen kontwòl tout bagay. E li ban nou lapè, ki vle di ke tout bagay an òd. Tout bagay an òd.